gen remèd. Ou konnen se pa paske w te malad, pito paske w te asiste moun gen malad la. Sa w aprann yo pa depann de eksperyans ou ak lavi, men de obsèvasyon pa w tou. Gen sèt koulè lakansyèl ki ka fè vi w. EP sa a n ap prezante w jodi a se zèv ak enspirasyon Mariouska Alphonse anpil moun konnen sou non Mawous, May, pou n site sa yo sèlman. Mariouska Alphonse ki se natif Balans, fèt nan dat 4 oktòb 1996. Depi tou piti, Mariouska te gen pasyon pou chante, klame pwezi, san l pa t rann li kont, lanmou, pasyon ak detèminasyon l t ap mennen l sou teren lar ak lakilti. Atis la ki pa t fè tèt rèd te kite pasyon ak sans kreyativite l kondwi l jiska ekri powèm, akwostich, entèprete kèk chanson e poukwa pa, madam mesye, konpoze pwòp mizik pa li. Manman ak papa Mariouska Alphonse sòti nan Grandans Jeremi, espesyalman nan komin Moron. Tankou anpil lòt atis, lavi Mariouska chaje ak tristès, dezolasyon, tristès, melankoli. Nan lane 2008, papa li mouri nan yon aksidan machin. Istwa tris e doulourez sa a pa t ap rete la. Nan lane 2009, manman li ki se youn nan pyès mètrès li ta pral sikonbe anba yon kriz kadyak. Desten an te vle konpozitèz la pouswiv tren de vi li lè matant li Enid Alphonse te pran responsablite l, ba l levasyon ak tout kalite swen pou n pa di yon pansyon alimantè. Malgre atis la te grandi san manman ak papa, kidonk òfelen de pè e de mè, bonte li, jenewozite l, lanmou ak imanis ak prezans Enid Alphonse pa t ba l tan pou l te panse ak defen yo twòp, kidonk manman li ak papa li. Jodi a, atis Mariouska trè rekonesant anvè matant li Enid ki te toujou dispoze e disponib pou li. Atis Mariouska se yon moun ki trè dinamik, polivalant e ki renmen lavi. Se pa san rezon li aprann yon seri pwofesyon tankou kwizin, patisri, kwochè epi makrame. Pou pèmèt li goumen pi byen ak lavi a, Mariouska Alphonse te blije al aprann lang Shakespeare a, kidonk anglè. M pa gen pou m chita konte tout relasyon m pase nan vi m. Mwen pa t atann yo ta pran fen konsa yon jou. Fè eksperyans se te toujou pwen fò m. Yo ede m konnen tèt mwen epi viv ak moun pi byen. Mwen viv, mwen grandi, mwen aprann konnen relasyon moun ak moun pa. Li pa t kontante l de sa, li t al aprann filozofi epi anbrase karyè syans jiridik, kidonk avoka. Tankou mesye fransè yo renmen di, ak prezantasyon EP tou nèf sa, atis Mariouska pwouve polivalans li ak kapasite li genyen pou pwodui yon seri bon tèks ki abòde anpil sijè tankou lanmou, Ayiti granmoun, lesperans pou n site sa yo sèlman. Si peyi Kanada jiskaprezan toujou montre fyète l pou Ginette Reno, si peyi Pòtigal afiche atachman l pou Cristiano Ronaldo, epi Larjantin pou Lionel Andrés Messi, nou menm sitwayen ayisyen, nou dwe kòmanse apiye jefò jèn atis sa ki pa lòt moun ke Mariouska Alphonse. Sa w anvi viv yo, viv yo afon, viv yo ak kè, viv yo ak nanm. Se jisteman dimansyon sa w bezwen aktyèlman. Mariouska Alphonse se yon moun ki renmen peyi l Ayiti, lanati ak anviwònman. Rèv li se rive wè jenès la pran lekòl li oserye epi evite tout vye plezi ki kapab kondwi l nan chimen koripsyon. Pou pèmèt li grandi, ede l nan achte yon EP pou 500 goud k ap ba w aksè tou ak yon t-shirt yo konnen sou non Mayo. Kontinye sipòte l nan tout sa l ap antreprann, konsa w a va wè kòman l ap bouje epi vini yon grann dam nan domèn mizikal ayisyèn nan. Bòn chans May, du courage et de la persévérance. Ke piblik la ede w pwodui davantaj pou avansman lar ak kilti nan peyi Dayiti. Mariouska se yon jèn trè fougueuse e ki chaje ak potansyalite. Rèv li karese, se rive kreye richès pou soutni jèn fi ak jèn gason nan peyi a k ap viv nan sitiyasyon difisil. Pou m afwonte pwoblèm lavi, pou.